Ou konn sa k enève m lan? Gen 2 atis, 2 atis ki voye yon kòb pou mwen, kòb la tonbe nan radyo a. Zanmi m, tout moun rele m yo di m konsa yo kite yon kòb nan Radyo Karayib pou mwen, pou m al. Lè m rive, sa w konnen misye di m? Se yon ti papye li ekri ban m, li di m konsa l ap voye m al kot moun nan kote l ap ban m travay la. Epi lè m rive, kounye a la menm, moun nan di li pa t gen randevou ak misye. Kounye a la menm, jodi a la, m pran randevou toujou avè l, depi avanyè avè l, depi avanyè, lè m vini mwen di l sa. Kounye a li ban m randevou jodi a pou m al wè l. Apèn li fin ban m papye a, tan fèmen. M vin pa gen tan al Petyonvil, kounye a e demen si Dye vle la, si l fè lè m pral Petyonvil. Misye pa serye. Pandan mwen te nan radyo a, gon mesye k parèt li di bonswa. M t ap pale ak sekirite yo, kounye a nou di bonswa. Kounye a li di se pou nonm pwawo a wi yo ban m on kòb pou m pote a, pou nonm pwawo a. Kounye a sekirite a di anben men nonm pwawo a kote w la tou ba l kòb la non. Anvlòp la make Luckner Dormélis. 4000 konbyen dola k sou li. O o! M konnen mwen menm lè m moute nan radyo anlè a m pral jwenn kòb la. Kounye a lè misye desann nan gran lakou a m ale m di misye konsa, a, gon moun ki te pote yon kòb pou mwen la wi, men m di fòk li pase pa ou menm. Moun nan di fòk kòb la pase pa ou menm. Antoulèka, se sa k fè m pa pran l, paske m konnen fòk kòb la te pase pa ou menm. Misye di, an, m bliye vre wi. Kounye a la, kòb la nan men l nan valiz li wi. Kounye a, pandan l kanpe devan machin nan, li fèmen pòt machin nan. Kounye a, ou wè sa l fè? Li vin lonje 1000 dola. Li lonje 1000 dola ban m nan kòb la. Kounye a, sekirite a di m si misye pa ban m kòb la. M di non. 1000 dola li ban m. Li di, o! Bon, mwen ke nenpòt 4000 konbyen dola nan make sou anvlòp la pou Luckner Dormélis nonm pwawo a. Li pa ba w li. A nèg, e lè a nèg yo di, a, misye pa moun non papa. Se yon nèg ki voye moute paske sa m pa konnen. Men mwen menm sa, pwoblèm ki bay, kòm tout lemond antye vin konèt mwen, ou konprann? Se sa k fè w wè m pa tèlman bay tèt mwen pwoblèm. A bon oke baz, m la nou koze. Mesye Konsyans, gon bagay ki di w, ou regrèt. Nan fason m di w m regrèt la, se konsa m te ka mouri fay minit pou granmesi. Moun yo fè yon videyo mwen, yo envite m pou m vin nan radyo a. E poutan e kòb moun yo ap fè sou tèt mwen. Mwen al nan radyo a, Bob se fè m kado 1300 dola pou m bay timoun yo. Tande, li fè m kado 1300 dola. Kounye a la menm, mwen pran, li rete sou radyo a, li di kwa, a, gen anpil bagay wi menn, anpil bagay. Konbyen kòb frè m? 1300 dola wi. Lè w fini frè m, ou konnen sou lèzond, li lage sa. Depi se lemond antye, tout moun ap vin mande m kòb, podyab, 1300 dola nèg la ban m. Sèlman, li di m l ap fè m jwenn yon travay, jiska mentnan m pa janm ko jwenn travay la zanmi m. Depi se moun ki jwenn avè m, yo konnen m plen kòb. Men gen moun ki voye kòb pou mwen, ki, men e pa Karayib yo pase, pa youn m pa jwenn nan kòb sa yo, gason. Tout moun, bon m rive, m fè kenenpòt 3 jou m pa soti wi. Tout moun konnen m gen kòb. Podyab. E pa sèl ou menm ki di m se yon dyòlè non mèt. Se tout moun wi. Nèg la la fè piblisite a pou mwen m pase vre. Anpil moun vin konnen m se vre. Men se yon pwoblèm li ye pou mwen gason. Paske tout moun konnen m gen kòb, podyab. A ben ok, degaje non, manje non baz. Mwen la baz. M konnen w t ap gade bagay yo. Aye tout se sou lèzond.